Alelouya. Li mete la volonte. Sa vle di ke nou kapab deside sa nou vle. Nou kapab chwazi sa nou vle. Men pandan se tan, sa m renmen nan Bondye, se paske pandan li ba nou free will la, pandan ke kòmsi li ba nou volonte, nou ka fè sa nou vle, epi li pa lage nou konsa. Men li gide nou. E gid sa, se pa le Sentespri. Alelouya. Li gide nou, li pa annik lage nou avèk will nou, kòmsi nou gen volonte, bon, e fè sa nou vle. Non, non, non. Li gide nou pa le Sentespri. Li gide nou pa le Sentespri, paske lè l fin fè nou an, li mete lespri l nan nou. Li mete lespri l nan nou. Sa k fè, anpil moun pa konprann, gen diferans ant lespri de Dye e le Sentespri de Dye. Tande byen, gen diferans ant lespri de Dye e le Sentespri de Dye. Ou pral di, Sè Ruth, e pwofetès Ruth, evanjelis Ruth, alelouya, adoratris Ruth. Se kisa w vle di pa la? Kisa w vle di ke gen diferans ant le Sentespri de Dye e Lespri de Dye? Ebyen, m pral avèk ou nan Jenèz. N ap tonbe, n ap file, plonje nan Jenèz. Alelouya. Diferans ki gen ant Lespri de Dye e le Sentespri de Dye, se de bagay diferan. Paske lè w ale nan Jenèz, alelouya, alelouya, lè w ale nan Jenèz, amen, lè w ale nan Jenèz, lè Dye ap kreye lòm, amen, lè Dye ap kreye lòm, li di konsa ke faisons l'homme à notre image. Tande byen, li di, faisons l'homme à notre image. Ouvri mwen, mwen antre nan gogo. Li di, faisons l'homme à notre image. Lè Dye ap kreye imen, lè Dye t ap kreye nou menm ki se lòm. Li di, faisons l'homme à notre image. E lè l ap di faisons l'homme, ou deja wè ke l pa t pou kont li. Kidonk, pa pou kont li an, se te Dieu le Père ki te deside di faisons l'homme. Epi li envite son fils, à savoir Jésus-Christ. Amen. Epi li envite ankò, amen, li envite ankò le Saint-Esprit. Amen. Li envite, tande byen, li envite pitit gason li, Jésus-Christ, li envite le Saint-Esprit, epi li di konsa, gade, mesye yo, men sa nou pral fè, nou pral fè lòm, faisons l'homme. Alléluia. Li di, faisons l'homme. E kote m gentan tonbe avè w la, kote m gentan plonje avèk ou la, se nan Jenèz. Alelouya. M vle w rete la, wi. Pa ale, non. Pa ale, paske n ap antre pwofon la, n ap antre pwofon. E sa fè m di m gen don, don dansèyman, wi. Gade m sèlman vin salye nou pou peryòd sent lan. Epi, se konsa mwen dikte pa Lespri pou mwen kapab plonje nou ansèyman. Bon, nou di Bondye mèsi. Sa l vle, se sa n ap fè. Alelouya. E sa fè m di w kenbe la, pa lage. E sa fè m di w branche, pa lage. E sa fè m di w tou, pataje avèk yon lòt moun. Se ti granm maten bonè pou w ap jwenn yon tas kafe cho konsa d'enseignement sur l'Esprit de Dieu. Amen. Sur le Saint-Esprit de Dieu et sur l'Esprit de Dieu. Alelouya, se de bagay ki diferan. E m di w ankò, ou kapab mande, men, sè Ruth, kisa w vle di pa la? Alelouya. E m pral esplike w, e sa fè m di w akwoche, pa ale okenn kote, akwoche avèk nou. Alelouya. M di Bondye mèsi, e m di Bondye, nou di Bondye pa nou an fidèl. E Bondye pa nou an reyèl. Vive la réalité de Jésus-Christ. Vive le Dieu puissant, le Dieu réel, le Dieu fidèle et le Dieu vrai. Alléluia. Ebyen, lè, amen, n ap prale nan Jenèz. Amen. N ap prale nan Jenèz. Lè Jezi, lè Bondye di, faisons l'homme. Alelouya. Lè li di, faisons l'homme. E li pa rete la. Li pa di an nou fè lòm. Amen. Li pa fin di an nou fè lòm epi l rete la. Li ajoute yon lòt bagay ki se à notre image. Amen. Alelouya. Li di an nou fè lòm epi li pa rete la sèlman, li di an nou fè l nan imaj pa nou. Sa vle di ke nou fèt nan imaj Bondye, nou konn abitye tande sa, men se yon bagay ki pi pwofon ke mwen vle ale ansanm avèk nou. Non sèlman, e lè n ap plonje, n ap plonje nan Jenèz chapit premye, e lè n ap plonje nan Jenèz chapit premye, sa n ap, ki, n ap pati nan vèsè 26, alelouya, n ap pati nan vèsè 26. Men avan sa, nan vèsè 25, se li fin fè tout sa l te gen pou l fè, kreye tout sa nou te gen bezwen, epi se lè sa a l fin kreye tout zanimo yo, tout reptil yo, selon espès yo, epi lè l fin fè tout sa yo, nou te konnen tout kreyasyon an deja, epi apre sa, se lè sa a l tonbe, li di an nou faisons l'homme. Alelouya. Epi lè l fin di faisons l'homme, li mande se pou lòm sa a, se sa k fè m pral di w, bi w, amen, alelouya, bi w, se kreye, se domine. Alelouya, li di konsa, nan Jenèz chapit premye, vèsè 26, li di konsa, amen, faisons l'homme. Puis Dieu dit faisons l'homme. Puis, paske te gon bagay ki t ap fèt avan, alelouya, epi di faisons l'homme. L'homme à notre image, selon notre ressemblance, et qu'il domine sur tous les poissons de la mer, sur tous les oiseaux du ciel, sur, amen, les bétails, sur toute la terre et sur tous les reptiles qui rampent sur la terre. Alléluia, gloire à Jésus. Nou di Bondye mèsi. Alelouya. M ap vini ansanm avèk ou, pa ale, okontrè, rele yon lòt moun. Amen. Dieu créa l'homme à son image. Il le créa, amen, amen, à l'image de Dieu. Il créa l'homme et la femme. Alelouya. Dieu créé, la, li kreye lòm nan, il kreye fanm nan. Epi se konsa, alelouya. Amen, li beni yo. Amen. Li beni yo. Alelouya, gloire à Jésus. Li beni yo. E alelouya. E ou pral tande, e ou pral tande, e lè l t ap kreye yo, amen. E lè l t ap kreye yo, ki sa l fè? Ou pral tande, li soufle, amen. Li soufle le souffle de vie, amen. Amen. Li soufle le souffle de vie, amen, nan lòm, amen. Tande byen, tande, tande byen. Dieu souffle, amen. Dieu souffle, souffla, amen. Dieu souffle, souffle de vie, amen. Souffle de vie, amen. Li soufle souffle de vie. Ban mwen yon segonn. Timoun, ban mwen yon segonn. Ok. Alelouya. Alelouya. Tande byen, e lè n ap plonje nan Jenèz chapit 2, vèsè 7 a 23, li di konsa, L'Éternel Dieu forma l'homme, amen, de la poussière du sol, et souffla dans ses narines une respiration de vie. Amen. Un souffle de vie. Et l'homme devient une âme vivante. Une respiration, li soufle lespri l, alelouya, nan lòm. Tande byen wi, li soufle lespri l nan lòm. Se youn nan rezon ki fè ke mwen di w konsa ke gen lespri de Dye e genyen le Sentespri de Dye. Lespri de Dye, se tout lòm sou latè genyen lespri de Dye nan yo. Genyen lespri de Dye nan yo. E se lespri sa a ki nan yo ki pral ba yo lespri de bon konprann nan, ki rele common sense, oubyen ki gen bon konprann nan, ki se bon konprann nan. Lè w wè yon moun gen yon bon konprann oubyen ankò ki genyen konsyans, vwala, konsyans lan. Ok, se mo sa m t ap chèche. Ki rele konsyans lan. Se paske lè w al gade nan Jenèz, chapit 2, vèsè 7 la, Bondye menm soufle nan lòm. Tande byen, Bondye menm, Bondye menm soufle nan lòm. E lè l soufle nan lòm, lòm devni yon être vivant. Sa vle di, chak être vivant ki se lòm k ap viv sou tè, li gen lespri de Dye nan li. A savwa, konsyans, la konsyans. Se youn nan rezon, te gen yon revelasyon ke Bondye ban mwen, e la m pral konprann ki rezon ki fè ke ènmi an toujou itilize e la dwòg pou l kapab, amen, manipile e moun, epi pou l kapab genyen kontwòl lespri moun, oubyen kò moun, oubyen panse moun. E paske nòmalman, lespri ke Bondye soufle, pa gon moun sou latè, peu importe, Pe enpòt denominasyon li, pe enpòt koulè li, nasyonalite li, pe enpòt sa l ap fè nan sosyete a, keseswa se te yon mechan ou pa, li te yon vyolè, li te yon asasen, kèlkelanswa sa l t ap regle a, li gen Lespri de Dye nan li. Se youn nan bagay pou nou pa inyore, nou panse ke moun nan pa gen lespri, li gen Lespri de Dye nan li. Men pandansetan, ènmi an kapab itilize yon fason kote ke li shut down Lespri de Dye nan li menm atravè yon sibstans, ok? Atravè yon sibstans, swa alkòl oubyen ladwòg, ok? Li shut down, kòmsi lè yo di shut down nan, sa vle di li silans Lespri de Dye nan li menm. Men li pa sispann viv, paske Bondye mete lakonsyans, amen, li mete lakonsyans nan lòm. E se li ki detèmine Lespri de Dye nan lòm. Paske lè moun nan pa gen konsyans, li pa gen lespri egal, li tou pa gen Lespri de Dye, li tou vin pa gen Lespri de Dye nan li. Èske nou tande? Lè moun nan pa gen konsyans, li tou vin pa gen Lespri de Dye. Bon, le Sentespri, ki sa li ye? Le Sentespri, se lè ke ou aksepte Senyè Jezi Kris kòm sovè pèsonèl ou, e pou kite Bondye pran le dessus de lavi ou, ou lage l konplètman nan, ou lage w konplètman nan men Bondye, epi tou, ou fè priyè de repantans, e ou mande Bondye padon pou tout peche and everything, epi ou mande Bondye pou l kapab vini nan lavi w, epi se konsa ou vin genyen le Saint-Esprit de Dieu avèk ou, paske Lespri sa se li menm ki gide w, amen, e ki ansenye w, ki ba w lasajès, alelouya. E m te kapab di ke Lespri, le Saint-Esprit de Dieu, se kòm etan yon bousòl sou lavi w, se kòm etan yon Se Bondye menm ki te vin pale avè l, li di l ke le péché ap frape pòt kè l, atansyon pa ouvri pou peche, amen, pa ouvri pou peche, pou peche pa rantre. Sa vle di ke, kisa sa vle di? Sa vle di ke lè w wè yon moun deside fè yon bagay ki mal, se pa ti goumen non. Se pa ti goumen, se pa ti batay non. Se pa ti goumen, se pa ti batay ki genyen antre Lespri de Dye nan moun nan avèk lespri di dyab. Alelouya. Nou di Bondye mèsi. Men sa k pral pèmèt ke li, m kapab di, venk lespri di dyab, se le Sentespri. Sa vle di ke yon dezyèm dimansyon, yon plis dimansyon ki se lè w kite Bondye, alelouya, gen kontwòl tout ou menm, epi kounye a ou pral kapab venk le peche. Alelouya. Nòmalman, Lespri de Dye nan chak moun, e sa ki fè ke ènmi an konnen sa, li konnen sa, li pa kouri vin sou moun konsa, li pa kouri fè yon moun bandi konsa. Li ba w anpil konsèy, enhen. Li pa kouri fè yon moun vin mechan konsa. Li pa kouri fè yon moun vin wangatè konsa. Li pa kouri vin fè yon moun lougawou konsa, volewou konsa. Li pa kouri fè moun sa. Li pa kouri fè yon moun vin yon fònikatè konsa. Li pa kouri fè yon moun vin yon adiltè konsa. Li ba w konsèy dabò. Li eseye w dabò. Li ba w konsèy, li eseye w dabò. Èske nou tande? Li eseye w dabò. E sa fè, lè w wè yon moun fè yon aksyon ki mal, Se pa jodi a ke elmi an, Satan le dyab, ap pale nan tèt li. Kounye a la, lè w wè l degaje l, li sede a, se paske li shut down Lespri de Dye ki nan li. Tande byen, pa Sentespri non, m ap pale w de Sentespri, gen Sentespri, gen Lespri de Dye. Li shut down Lespri. Bon, sitou si moun sa a aksepte Kris kòm sovè pèsonèl, epi kounye a la, ou wè lènmi an, ki se Satan le dyab, gen le desi sou li menm, li aksepte pou l fè sa Satan le dyab di l pou l fè a, se ke non sèlman li shut down Lespri de Dye nan li, e li shut down le Sentespri de Dye nan li. Èske w tande? Paske lè w vin aksepte Kris kòm sovè pèsonèl, e ke w di, Senyè, pran kontwòl de lavi m. Non sèlman Lespri de Dye ki te nan ou a toujou nan ou, ki se le souffle de vie et la conscience. Amen. Answit, li ajoute, amen, li ajoute le Sentespri pou ou. Èske n tande? Li ajoute le Sentespri pou ou menm. Alelouya. Li ajoute le Sentespri pou ou menm. E lè li ajoute le Sentespri pou ou menm, lè li ajoute le Sentespri pou ou menm, m voye envitasyon, wi, moun ki vle, ki ka vle monte, yo kapab monte paske m voye envitasyon, ok? E li ajoute le Sentespri pou ou menm. E lè li ajoute le Sentespri pou ou menm, kounye a se li menm ki gid ou a. Ou tande? E kòmsi, kounye a la, yo anboche w nan yon djòb gouvènemantal, kounye a la, ou vin pa kapab mache pou kont ou. Sentespri se gid ou, m te kapab di se bodyguard ou. Èske w tande? Sentespri vin tankou bodyguard ou. Li vin gid ou, li vin an chèf. Èske w tande? Li vin an chèf, an kòmandan, an kòmandan, epi tou bodyguard ou, gen de zanj k ap veye w osi. Èske w tande? Sentespri vin kòm tankou se menm jan pou yon prezidan. Prezidan gen konseye, li gen konseye. Amen. Sentespri vin tankou konseye w. Epi prezidan an tou, li genyen de chèf de sèvis, kote ke moun ki pou siveye l, ki, pou nou menm, m kap chèf de sèvis sa, se de zanj k ap siveye nou. Amen, se menm jan, kòmsi ou vin fè pati di wayòm. Lè w aksepte Kris kòm sovè pèsonèl, ou vin pa nenpòt ki. Èske w tande? Ou vin pa nenpòt ki. Ou vin pa nenpòt ki. Se sa ki fè ke lè w wè ènmi an vin wè ke w pran grad sa, ou pran dimansyon sa, e asavwa ke ou dakò, amen, ou dakò bay Bondye lavi w, ou dakò lage w, abandone w, amen, ke le Sentespri li menm vini nan ou menm. Ènmi an vin twouve ke ou ba li yon, ou ba l pou fè plis efò. Alelouya. Kounye a ou ba l pou fè plis efò. Paske pou l genyen w la, li oblije antre nan yon konpetisyon e nan yon gran batay pou l kapab shut down Lespri de Dye nan ou e pou l shut down le Sentespri de Dye nan ou. Sa m ap di w la, se de choz trè pwofon e m mande ke Sentespri Bondye ouvri zye espirityèl ou pou w kapab konprann egzakteman. Amen, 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 sa k ap pale a la. E ke, alelouya, pou w kapab, amen, pran, amen, amen, pran nòt. Alelouya, pran nòt de sa k ap di yo, pran nòt de sa ke w ap aprann nan la maten an. Alelouya, nou di Bondye mèsi pou sa. Tande byen, se sa ki, ou pral mande tèt ou, ou poze tèt ou kesyon, men kòman fè yon kretyen tonbe nan des actions absurdes telles quelles, e kòman fè yon kretyen tonbe nan imoralite, kòman fè yon kretyen tonbe nan des actions malhonnêtes? Ou pral poze tèt ou kesyon, kòman sa fè rive la? Kòman pou yon kretyen tonbe nan imoralite? Kòman pou yon kretyen tonbe dans des actions, amen, ki pa fezab? Alelouya. Ebyen, m ap kapab di w, ebyen, se trè senp, se a lèd de ouverture ki genyen nan lavi kretyen sa. E m kapab di w, Satan le dyab travay trè di nan li pou l arive antre. Paske nòmalman, pa bliye m di w konsa, alelouya, se de tip ki genyen, se le Saint-Esprit de Dieu et le Saint-Esprit de Dieu. Amen. L'Esprit de Dieu et le Saint-Esprit de Dieu. Tande byen. L'Esprit de Dieu et le Saint-Esprit de Dieu. E m di deja, l'Esprit de Dieu, tout èt imen k ap viv sou latè, li genyen sa ki rele l'Esprit de Dieu. Paske lè Dye te di, faisons l'homme à notre image, nan Jenèz chapitre 2, vèsè 7, amen, a 23, w ap jwenn ke Dye di, faisons l'homme à notre image, epi tou, li soufle nan lòm, amen, li soufle lespri l, sa vle di l'Esprit de Dieu, alelouya, li soufle lespri l nan lòm, ki se l'Esprit de Dieu, epi lòm devni yon èt Amen. Yon èt vivan. Sa vle di chak imen ki vivan, alelouya, sou latè, alelouya, yo genyen Lespri de Dye nan yo. Alelouya, pa inyore sa, yo genyen Lespri de Dye nan yo. E se menm Lespri de Dye sa a ki pral pèmèt yo gen lakonsyans. E konsyans sa, se sa k pral pèmèt yo, lè w wè y ap fè yon bagay ki mal, avan menm yo antre an aksyon de movèzte ke yo gen pou yo fè a, e lakonsyans lan, ki se Lespri de Dye nan yo a, menm si yo pa konvèti, kit moun nan konvèti ou pa, lakonsyans lan, ki se Lespri de Dye nan yo a, avèti yo ke sa yo pral fè a pa bon. Èske nou tande? Li avèti yo ke sa yo pral fè a, li pa bon. Li di yo ke sa n ap fè a, sa w pral fè a, li pa bon. E m ka pran yon egzanp trè, trè alisine pou ou menm, se Abèl avèk Kayen. Lè Kayen gen pou l al touye Abèl, Lespri de Dye menm vin pale avèk Kayen sou fòm de la konsyans. Li vin pale avèk Kayen, li di konsa, gade, gade, genyen peche k ap frape nan pòt kè w. Amen. Pa kite l antre. Se la kounye a la, se la ke nou di Bondye mèsi paske li ba nou la volonte, paske kounye a la li di l pa kite, e sa fè m tou, m di avan tou, m di Bondye mèsi, e sa fè m tou, Satan le dyab pa renmen lòm, paske Bondye ba nou volonte. Èske w tande? Men lè l fin ba nou volonte a, li pa kite nou a free will, li pa kite nou lage konsa nan savann, n ap kouri kankou ti bèt san mèt. Èske w konprann? Pandan l fin lage volonte a nan nou, men pandansetan li gide nou pa Lespri, li gide nou pa Lesentespri. Li gide nou pa Lespri pou sa yo ki poko vle aksepte Kris kòm Sovè pèsonèl, li gide yo pa Lespri, asavwa lakonsyans. Pou sa yo ki dakò aksepte, amen, Jezi Kris kòm Sovè pèsonèl yo, kounye a Lesentespri vin pran le desi, li gide yo, kounye a yo gide pa Lesentespri. Èske w tande? Li di Kayen, gade byen, gade byen, konpè mwen, gade byen, pitit gason mwen, gade byen, konpè mwen, gade byen, pitit gason mwen. Peche, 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 se pa lòt, ap frape nan pòt kè w, gade, pa ouvè. Amen. Pa ouvè, men pran le desi sou li, amen, pou w kapab, alelouya, pou w kapab venk li. Sa vle di ke nan la volonte ke Bondye ba nou an, li ba nou volonte pou nou kapab venk le peche, pou nou kapab venk ènmi an, pou nou kapab venk, alelouya, pou nou kapab venk kèlkelanswa sa ki vle ke nou antre nan le peche ki kapab atriste Lespri de Dye nan nou menm, ou ankò ki kapab pèmèt ke nou pa genyen sa ki rele bon jan sans pou nou aji. Amen. Bon jan sans pou nou aji. Se youn nan rezon ki fè ke Jezi, Bondye menm, li menm menm, li pa voye moun, li pa voye zanj. Èske w tande? Li pa voye moun, li pa voye zanj, men se li menm menm. Se li menm menm. Se li menm menm ki vini bay Kayen konsèy. Se li menm menm ki vin bay Kayen konsèy. Sa vin fè m konprann ke, èske w wè kòman Bondye renmen lòm? Chak fwa w wè ènmi an vini avèk yon sistèm de peche pou l fè w peche dans la présence de Dieu, se Bondye menm wi ki vini, li pa voye zanj non. Èske w tande? Se li menm menm ki vini wi. Alelouya. Se li menm menm wi ki vini, ki vin ba w konsèy pou l di w non pa frape a lèd de lespri l ki nan ou. Paske sa k fè m di w, e sa k fè m di w, kèlkanswa imen k ap viv sou latè, li gen lespri de Dye nan li. Alelouya. Li gen lespri de Dye nan li. Alelouya. Ebyen, nòmalman, w ap gade pou w wè, nan Jenèz chapitre 4, toujou nan Jenèz, se nan Jenèz m antre avèk nou, nan Jenèz chapitre 4, kisa Bondye di avèk Kayen? Sa fè, depi w wè yon moun plonje nan peche, se yon volonte, paske nòmalman li, Lespri de Dye vin pale avè w avan, ki se lakonsyans. E le Sentespri, lè w aksepte Kris kòm sovè pèsonèl, le Sentespri akote w ankò pou gide w. Tande byen sa, sa nan Jenèz 4 chapitre 7, e sa Bondye menm, Bondye, Dieu le Père, vin pale avèk Kayen, li di l konsa, Ebyen, sètènman, si w te fè sa ki byen, tande wi, li di, sètènman, si w te fè sa ki byen, vizaj ou t ap byen kontan. Paske misye te fache. Misye te fache, vizaj li vin atriste. E ou konnen lè ou tris, tristès la parèt nan vizaj ou, pa gen manti ou ka bay nan sa. Depi ou tris, tristès ap parèt nan figi w. Epi Bondye di Kayen konsa, e sètènman si w t aji byen, ou pa t ap tris konsa. Epi l di l konsa, li ajoute pou li di, gade, le péché se couche à la porte, et ses désirs se portent vers toi, mais toi domine sur lui. Èske w tande? La domination. Pa bliye, m te di nou oparavan, Dieu kreye lòm, men li kreye nou, se pou nou domine. Alelouya. Li di l domine sou peche a k ap vin frape pòt kè l la. Paske men peche a kouche devan pòt kè l. Èske w tande? Ou tande kòman ènmi an avanse pou fè w tonbe nan peche? Li vin devan pòt kè w pitan mwen. Se la, e blayi l blayi, wi. An, si yon moun, ban m di w yon bagay. Si yon moun kouche dèyè pòt kay ou la, ou ka ouvri pòt la? Di m si w ka ouvri pòt la. Toutotan l pa leve, ou ka ouvri pòt la? Ou pa ka ouvri pòt la toutotan l pa leve. Èske w tande? Lè di l blayi dèyè pòt kay la, pòt kè l. Èske w tande? Li blayi devan pòt kè Kayen, se sa, e pa mwen k di l non. Gade nan Jenèz chapitre 4 vèsè 7. Satan le diable, le péché, le mal, kouche devan pa pòt kay Kayen. Pa pòt kè Kayen. L ap tann misye, depi misye ouvè l al tou file l antre. I tou file l antre. Èske w tande? I tou file l antre. Paske sa l ap tann. Men kisa Bondye di? Li vin ba l konsèy, li di konsa, domine sou li. Se sa k fè m di w konsa ke genyen Lespri de Dye e gen le Sentespri de Dye. Alelouya. E gen le Sentespri de Dye. Amen. E gen le Sentespri de Dye. Alelouya. Alelouya. Ebyen, Saint of God, les saints de Dieu, nòmalman, lè w lèse, e sa fè w pral mande, men kòman fè yon kretyen tonbe dan limoralite? Ebyen, premyèman, li mete yon gwo bouchon nan zòrèy li, li shut down l'Esprit de Dieu ki te nan lespri pa l, amen, li shut down l'Esprit de Dieu nan li, e li shut down le Saint-Esprit. Sa vle di li fèmen bouch l'Esprit de Dieu nan li, ki se lakonsyans, paske konsyans ou ap pale w. E depi w aksepte Kris kòm sovè pèsonèl, le Saint-Esprit li menm, l ap pran le dessus pou l pale w, pou l di w sa w fè a pa bon non. Premyèman, le konsyans, la konsyans. Konsyans la ap di premyèman, sa w fè a pa bon non. Ou konnen byen sa w ap fè a pa bon. Mwen k te ou m pa ta pral la non. Mwen k te ou m pa ta fè sa non. W ap tande vwa a menm. Se la konsyans, se lespri de Dye. Se lespri de Dye. Alelouya. Nan Jenèz chapitre 2, lespri de Dye di, e men lespri de Dye souf, Bondye soufle lespri l nan lòm. Lòm devni yon être vivan. Alelouya. Ebyen, nou sonje ke nou t ale nan misyon an Ayiti, e kote ke nou te youn nan lye defavorize yo, epi nou t ap pale avèk youn nan moun ke ènmi an, kòmsi la gentan anjandre nan lespri l, sa vle di ke yon moun ke, ki gen zam, ou konprann, nan men li, epi nou t ap ba l levanjil, nou t ap bay moun sa levanjil, pou l kite le mal, pou l kite sa l ap fè a, paske se Satan le dyab ki mete l nan yon kondisyon parèy, pou l kite, pou l kite, pou l kite, pou l kite bagay sa. Alelouya. Epi se konsa, ebyen ki sa k genyen, ki sa k pase? Ebyen ki sa k pase? Sa k vin pase, nòmalman, lè nou, lè, m kwè mari m ki t ap pale avèk jenòm nan, lè li ap pale avèk li, pou l mande l pou l aksepte Kris kòm sovè pèsonèl. Li santi l touche pa mesaj la, li santi l touche pa apèl la, paske l santi gon apèl sou lavi l. Men an verite, twa fwa. Ou konn sa l di? Sa te vrèman etone mari m, e l te vin pataje sa ansanm avè m. Ou konn sa l di? Li di konsa ke, e, pastè, se pa konvèti m pa ta konvèti, non. Men pandansetan gen bagay m poko ka fin, m poko fin fè. Bagay li poko fin fè, sa vle di ke li gen de kontra, li gen lajan moun nan men l pou l al fè de zak malonèt. Èske w tande? pou l al fè de zak malonèt. Sa vle di ke li pa ka kouri al konvèti konsa san l pa fè zak malonèt sa yo. Men pandansetan, mari m nan te mande, men ou konn konbyen tan ou genyen, men èske ou konn konbyen tan? Èske ou konn konbyen tan w ap viv? Sa ki pi enpòtan, se remèt Bondye lavi w. Ebyen, sa k te vin pase, li fè konnen ke se trè di pou li, lè li wè l pral fè yon travay, yon djòb, kote ke lè yo mande l menm, se pou l retire lavi moun nan. Li di li di anpil paske nòmalman l konn pa ka dòmi. E se youn nan rezon avan menm li fè yon aksyon parèy, li oblije bwè yon bagay pou shut down konsyans li. Èske w konprann? L oblije bwè yon bagay pou shut down konsyans li e l oblije fimen yon bagay ki pou shut down konsyans li. Paske lè moun nan anba anpriz, anpriz alkòhòl, anpriz ti poud blan an, paske m pa vle site non l pou ou konprann, pou live la pa kanpe. Lè moun nan anba, nou konprann sa sa vle di, lè moun nan anba ti priz blan an, ti poud blan an, e l anba alkòhòl, kisa k genyen? Li vin, konsyans li vin etenn. Konsyans li vin shut down. Konsyans li vin etenn. Konsyans li vin shut down. Li vin pa kapab, tande byen, li vin pa kapab, li vin pa kapab, sa l vin pa kapab, li vin pa kapab, non. Fè yon ti tann mwen, yon bagay ki monte sou, ok. Ok. Sa l vin genyen, li vin pa kapab panse byen. Li vin pa kapab panse byen. Paske, nòmalman, ou wè yo toujou di w alkòwòl gen espri ladan l. Alkòwòl se spirit. M pa konn si nou konn tande sa. Yo di w alkòwòl se spirit, se lespri. Èske w tande? Paske depi moun bwè l e bwè l twòp, nòmalman ou vin pa nan bon sans ou. Depi w bwè l, ou bwè l twòp, ou vin pa nan bon sans, sa fè w konn wè lè moun yo fin bwè konsa, epi w wè yo leve pye yo pi wo tèt yo. Yo konnen gen yon montay la. Ki sa li ye? Se sa yo, sibstans lan, ke yo fin konsome a, e ki genyen yon espri k ap mache ansanm avèk li, vin pèmèt ke yo pa gen bon jan sans yo. E lè yo vin pa gen bon sans yo, sa vle di ke yo shut down, sa vle di ke yo fèmen, yo fèmen oubyen yo mete atè Lespri de Dye nan yo. Kounye a, e lòm nan, li se yon veyikil, lòm nan se yon veyikil ki pa kapab rete san, m te kapab di, yon être suprême k ap domine. Ou ankò san yon espri k ap domine. Alelouya. Ebyen, sa k vin pase, sa k vin genyen, nòmalman, lè l shut down l'Esprit de Dieu nan li, ki sa k vin genyen? L'esprit du démon pran plas. E se sa k fè w pral wè, moun nan fè ki nenpòt aksyon, paske li vin pa gen konsyans nan li. Li fè ki nenpòt aksyon, li vin pa gen konsyans. E plis ankò, si toutfwa moun sa a, li se kretyen, egal la, li shut down de posiblite ki te kapab pèmèt ke li genyen kontwòl tèt li, ki se li shut down Lespri Bondye e li shut down le Saint-Esprit de Dieu. Alelouya. Li shut down Lespri Bondye e li shut down le Saint-Esprit. Alelouya. Kounye a la, m panse ke nou kapab konprann, nou kapab konprann ki sa k fè. Ni tou nou pa gen bezwen pou nou etone, ni tou nou pa gen bezwen pou nou etone lòske nou wè yon moun ap fè yon bagay ke yo pa ta sipoze fè. Amen. Nou pa bezwen etone pou nou wè yon moun k ap fè yon bagay ke li pa ta sipoze fè. Alelouya. Ke li pa ta sipoze fè paske nòmalman, nòmalman, ou vin konnen men sa k fè l fè l ap fè l. Alelouya. Hello, hello, hello. God bless you. Ou vin konnen ki sa k fè l ap fè l. Èske ou konprann? Kounye a ou vin konnen ki sa k fè l ap fè l. Akoz de, nòmalman, Lespri Bondye ke li shut down nan li menm. Alelouya. Ok. Ou vin konnen ki sa k fè l ap fè l akoz de Lespri de Dye ki l shut down nan lavi l. Si l shut down le Saint-Esprit de Dieu nan lavi l, li shut down Lespri Bondye nan lavi l, nòmalman, ki sa k ap pase? Sa k ap pase, se ke le mal ap vin pran le dessus. Le mal ap vin pran le dessus. E le mal ap sakaje l. Kounye a la, nou pa gen bezwen pou n etone. Paske nou vin konnen ki sa k pase. E sa m ap di w la la, li posib pou ki nenpòt moun, nenpòt, m te kapab di, nivo sosyal ou, nenpòt tit ou, ou te mèt gen yon gran tit, ou te mèt se yon pastè, ou te mèt se yon evanjelis, ou te mèt yon senp sè, yon senp frè legliz, depi ke ou shut down Lespri Bondye, ou shut down le Sentespri, se Satan le dyab k ap pran le desi, e lè Satan le dyab pran le desi, li menm l ap, ou vin anba anpriz demonyak, ou vin anba anpriz demonyak, epi sa k vin pase, lè w anba anpriz demonyak la, sa vin pase, le Sentespri vin pa kanpe ansanm avèk ou, epi sa w tande a, ou tonbe. Sa w tonbe a, ou tonbe. Satan le dyab menm, menm, menm vin kontan. Satan le dyab vin kontan. Alelouya. Epi Satan menm, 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 menm gide w egzakteman, men kisa pou fè. Men, paske li menm li konnen kisa l bezwen. Se sa fè li lage de gidon nan kò w. Paske l konn kisa l bezwen. Li konnen kisa l bezwen. Piske l konnen kisa li bezwen, e sa k fè l ap lage de gidon nan kò w, l ap ba w de konsèy, l ap di w yo p ap gen tan wè w, yo p ap gen tan wè w, a, w a gen tan mande padon. E poutan, pou peche menm ka domine nan lavi w, pou sa w tande a, lè w avili, w avili lèd. Lè yon bagay ki te pase, yon bagay ki te pase nan fènwa, epi ki sa k vin pase, li monte tèt kay. E se Labib menm ki di l. Egal, pou yon moman de plezi, pou yon moman de plezi, pou pèdi la prezans de Dye. Pou yon moman de plezi, pou pèdi la prezans de Dye. Non sèlman la prezans de Dye, ou pèdi tout. E pa blag, ou pèdi tout. Egal, ou vin konnen. Kounye a la, ou te gen dwa poze m kesyon, sè Ruth, oubyen evanjelis Ruth, oubyen pwofetès Ruth, men se kòman ou kapab pa tonbe nan yon jan de eskandal konsa, kote ke pe ènmi an, li fin ba w konsèy, epi apre sa, lè l lage w, li lage w nan won pou kò w. Ou pa konn wè gen de moun ki posede pa movèzespri. Sa yo rele gede a, nan peryòd novanm. Moun nan tonbe pran piman, l pase nan pati entim, li pase nan pati, li pa santi anyen. Paske l anba anpriz Satan ledyab. Li anba anpriz yon demon. Li p ap santi l paske l anba anpriz demon. Demon pa konn fè anyen ke mal. Fè moun mal. Moun nan tonbe pase piman, pase piman nan pati entim ni, piman, piman, piman. Epi lè ènmi an, lè demon an soti sou moun sa, pa gen glas ki ka refwadi bagay sa. Pa gen glas, pa gen anyen ki ka refwadi l. Moun nan nan yon doulè ekstrèm. Anben, se menm jan, Satan ledyab ba w konsèy pou l fè w fè de choz malonèt, pou l fè w antre dan limoralite, e tandiske de choz, bagay sa yo ke w fè, se te bagay a de, epi apre sa, bagay sa pral parèt dan le mond antye. Paske pa bliye, premye kamera ki sou lòm, se kamera Bondye. Premye kamera k ap gade w, dayè kamera, se pa yon envansyon, se pa yon envansyon de lòm. Se lenvansyon de Dye. Paske pou kisa k fè li di konsa, nou chak nou gen pou nou konparèt devan le tribinal de Dye, epi n ap gade tout vi nou k ap pase devan nou. Nou pa ka bay manti. Ebyen, e pa gen yon kamera? Gen kamera. Pa gen yon anrejistreman? Gen yon anrejistreman. Gen yon anrejistreman. Y ap anrejistre w. Alelouya. Alelouya. Ebyen, se sa. Sa ki pi enpòtan an, pa antre nan lipokrizi a tèt ou. Se konsèy sa m vin pote maten an. Pa antre nan ipokrizi a tèt ou. Pa fè ipokrizi avèk tèt ou. Pa fè ipokrizi a Bondye paske l konn kè w. Pa fè ipokrizi a Bondye paske l konn kè w. Kèlkanswa sa w ap kache, Bondye gentan wè l e l gentan konnen l. Lòm ou ka fè ipokrizi la avè yo paske yo pa wè, yo pa wè, yo pa wè kè w. Men w pa ka fè ipokrizi avèk Dye. Pa antre nan lipokrizi avèk Dye. Yon bagay k ap trakase w, yon bagay ou pa kapab sipòte, yon bagay ke ou gen yon adiksyon avè l, pale avèk Bondye. Pale avèk Bondye. Amen. E gen de moun tou ki pa pral mete w nan lari. Gen de moun Bondye menm plase pou sa. Gen M kapab di w gen de sòlda nan wayòm Bondye k plase pou sa. E pa moun ki pral mete w nan lari. Ou santi w ap travèse yon moman difisil, ou santi w anba yon adiksyon enfènal. Ou santi w anba yon adiksyon enfènal, kote adiksyon sa a, e si w pa kite l, li ka fini avèk vi w. Priye Bondye pou Bondye kapab mete yon entèsesè sou lavi w. Amen, sou wout ou, pou kapab entèsede pou ou. E pa tout moun, non, ki konn pale moun mal la. Se pa tout moun, non, ki konn jije moun mal la. Se pa tout moun, non, ki konn pran oubyen aksyon yo mal, oubyen ki pran yo kondane yo, krisifye w la. Kankou jan yo te krisifye Jezi sou kwa. Se pa tout moun. Gen moun, gen de sòlda ke Dye mete, li p ap kondane w. Li p ap jije w mal. Bondye mete de moun pou sa menm. Men fò w kapab byen konnen yo. Se sa fè m di w pa antre nan ipokrizi a tèt ou. Yon bagay ke w pa ka sipòte, ou santi w gen yon adiksyon a yon bagay, e w konnen byen adiksyon sa a, l ap mennen w, l ap mennen w lan lanfè. Bon m di w yon bagay, sa w wè ki fè w pa ka pran lasentsèn nan, enben se menm bagay sa ki kapab fè w pa kapab antre dans le royaume de Dieu. Depi w wè ou nan yon kondisyon kote ke ou batize, amen, ou se sèvant, oubyen ou se sèvitè de Dieu. Ou batize, w ap kouri sou 1 an, w ap kouri sou 1 mwa, ou pa pran lasèn, 2 mwa, ou pa pran lasèn, 3 mwa, ou pa pran lasèn. E genyen tou, si yo pran lasèn nan, se sou lafòm, yo konnen byen yo pa ta sipoze pran lasèn, paske vi yo pa bon. Yo konnen byen yo pa ta sipoze, paske, men yo oblije pran lasèn akoz de lòm k ap gade yo. Yo pa gen krent Bondye, non. Men akoz de lòm k ap gade yo, yo oblije pran lasèn. Paske si yo pa pran lasèn nan, yo gen lenpresyon ke pastè a ka mande yo, sè entèl, apa w pa pran lasèn jodi an, apa w pa pran lasèn dimanch lan, sa k pase? Kouman w fè pa pran lasèn? Poutèt sa, pou yo avoid pastè a vin poze yo kesyon, yo pran lasentsèn sou lafòm. E se la, ou tou pran pwazon tou. Ou tou pran pwazon pou lavi w, paske nòmalman, ou pa ka pran lasentsèn pandan ke ou pa an kominyon a Dye. Se lipokrizi konplè. Ou vin tounen yon Jida. E trè byento, w ap pann tèt ou. Se sa moun yo pa konprann. Poutèt pastè pa vin poze m kesyon oubyen pou moun pa gade m mal anndan legliz la, m konnen byen vi m pa kòrèk. M konnen byen vi m pa anfòm. Men m oblije pase devan vin. E sa fè mwen felisite tout, m te kapab di ministè ki pa chwazi al pote lasentsèn pou moun, men yo chwazi fè moun nan pase devan, leve vin pran sentsèn ou. M felisite chak grenn ministè ki dakò se konsa pou lasentsèn pran. Se ou k pral pran angajman w, se ou k pou leve. E pa moun k pral pote lasentsèn pou ou, y ap pase lasentsèn nan deban, ban devan moun. Non. Leve. Se pou leve vin pran sentsèn paske se yon angajman li ye. Se yon angajman, se yon kominyon li ye. Leve vin pran sentsèn ou. Bon, w konnen w pa an kominyon a Dye. E pou leve poutèt lòm, pou fè lòm plezi, pou fè lòm, pou look good, pou look good, ou konnen vi w pa, ou konnen vi w sal, e pou leve w al pran, enben w tou pran kondanasyon w. Ou tou pran menm mouvman Jida te fè a, se mouvman sa. E sa vle di, sispann ipokrit a Bondye. Si w konnen vi w pa anfòm, pa leve al pran sentsèn. Si w konnen vi w pa anfòm, si sentsèn nan ap pase devan w, pa lonje men w nan plato sentsèn nan pou w ap leve pen a diven. Ou konn vi w pa anfòm. W ap fè menm mouvman. Ou pa wè Jida, apre, se apre sentsèn nan, apre yo fin pran sentsèn, lavman dè pye, epi Jida tou al fè aksyon an. Anben w pa t wè fen Jida, se tèt li wi l te pann. Anben se toujou menm aksyon sa ki la toujou anndan legliz e ki still ap going on. Gen anpil jèn fi, m kapab di ki pann tèt yo nan yon fason, d'une façon ou d'une autre. Fizikman yo pa pann tèt yo, men espirityèlman yo pann tèt yo. Hein? Se fizikman yo pa pann tèt yo. Fizikman yo, tout moun wè yo, de je ap gade. Hein? Men espirityèlman, yo pann deja. Ou pa konprann non? Yo mouri deja, yo dead. Paske si w konnen, ou konnen w pa anfòm, ou konnen w pa dwat, ou konnen, men pèsonn pa dwat, non, pèsonn pa ka dwat vrèman. Paske li di, car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Men gon dimansyon defò ke w ka fè pou w kapab mache selon volonte de Dieu. Ou konnen w pa nan dimansyon sa. Poukisa w oblije, jis pou fè moun wè, ou fè moun plezi, ou oblije fè l? Pa pran sentsèn si w santi gon bagay ki pa nòmal nan lavi w. Si w santi gon bagay ki pa nòmal nan lavi w, pa leve al pran sentsèn jis pou fè moun wè ke w ap pran sentsèn, jis pou fè moun konprann ke ou la toujou. Pa fè sa. Pa fè sa. Paske se tèt ou w ap kondane, se tèt ou w ap pann. Espirityèlman w ap pann tèt ou. Èske w tande? Espirityèlman w ap pann tèt ou. Alelouya. Paske la kominyon, la Sent Sèn se la kominyon avèk Dye. E being in communion avèk Dye, sa vle di, sa vle di ke w ap fè efò pou fè Bondye plezi. Se pa pafè ou pral pafè konplètman, non, men w ap fè efò pou fè Bondye plezi. W ap fè efò pou fè Bondye plezi. Se pa yon bagay ki osi fasil. Men lè w gen volonte, Bondye wè w gen volonte a, sa l fè, li parèt, li kenbe men w sou wout la, li mache ansanm avèk ou. Mwen di l ankò, car tous ont péché et sont privés de la gloire de Dieu. Pa gen yon moun ki pafè, pa gen yon moun ki a 100% dwat devan je Bondye, men se par le sang de Jésus-Christ qui a été versé pou nou menm, li pèmèt ke nou parèt sen, li pèmèt ke nou parèt tou blan. Ou tande blan, blan, plus blanc que neige. Pa gon moun ki pa peche. Blanc, plus blanc que neige, lavé dans le sang de l'agneau, je serai plus blanc que la neige, Jésus, par ton sang précieux. Enlève mon iniquité. Amen. Sa vle di se sèlman Bondye ki kapab leve inikite w yo. Kisa ki inikite? Inikite se peche sou peche. Ou fin peche, ou repeche ankò. Paske ou konnen pa gen moun k ap wè w. Ou fin fè sa, malgre konsyans lan ki se Lespri de Dye, pa bliye m fèk te di nou deja, la konsyans, e chak moun k ap viv sou latè, yo genyen Lespri de Dye nan yo, paske Dye te soufle sou lòm, li bay lòm, li vin fè lòm yon èt vivan, se ke moun sa genyen Lespri de Dye nan li, k ap viv. E pa bliye genyen diferans antre Lespri de Dye e le Sentespri. Le Sentespri se lè w aksepte Kris kòm sovè pèsonèl ou, epi tou ou vin genyen le Sentespri. Kounye a se li menm ki gid ou, se li menm ki vin ba w power, menm pouvwa ki te leve Jezi, amen, nan lanmò a, se menm pouvwa sa k anndan w. Kounye a yon moun ki mouri ou kapab rezirèkte li, ou kapab resisite l, amen. Kèlkelanswa bagay ki te mouri sou nan lavi w, amen, ou kapab resisite l dans le puissant nom de Jésus à travers de pawòl nan bouch ou, alelouya, e aksyon w, alelouya, glwa a Jezi. E m ap repete l ankò, m ap di l ankò. Sispann ipokrit a Bondye, sispann ipokrit a tèt ou, paske ou konnen byen ou nan ipokrizi a pwòp tèt ou, paske Bondye ap gade w. Moun gen dwa pa wè w, men Bondye wè w. Moun gen dwa pa konnen, men Bondye konnen. Konsa sa se pou tout ti jèn fi, tout mesye marye, madanm marye, e sèvant nan legliz, sèvitè nan legliz, konsèy sa se pou nou tout nèt. Si w konnen ke ou pa anfòm, ou pa konfòm, ou pa an règleman a lespri de Dye, pa pase pran sentsèn, pa pase sou tab kote y ap bay sentsèn, jis pou montre moun ou dwat. Pa fè sa, paske se malediksyon w ap rale met sou tèt ou. Ou konnen byen gen yon bagay ki pa anfòm nan lavi w. Pran jenou w, konfese a Letènèl. E si tout fwa Bondye mande w pou konfese a legliz, kanpe, konfese avèk legliz. E se pa tout moun, paske gen plizyè moun nan legliz. Lè yo pale w de legliz, gen yon pakèt moun, gen payen, gen kretyen. M pa konn si se nan kominote oubyen pandan reyinyon de manm, nan reyinyon de manm, ou santi pou fè sa, pou konfese, konfese nan reyinyon de manm. Amen. M pa konn si nan vèy de nwi, ou santi pou konfese, konfese. E lè w fin konfese a, e pa retounen ankò nan menm salte ou sòti a, pa retounen ankò nan menm aksyon ou t ap fè a, non. Lè w fin konfese, se pou mande Bondye, mete le Saint-Esprit de Dieu nan ou, ki te ekate w, ke le Saint-Esprit vin gide w e mennen w nan dwa chemen, epi mete yon alam. Mete yon alam nan ou menm. A chak fwa ou pral peche pou alam sa sonnen. Di, e, sa w pral fè a? E, kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la. La, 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 la. Mete yon alam nan lespri ou, mete yon alam nan ou menm. Chak fwa ènmi an di w fè sa, depi se sa ki pa nan plan Bondye, volonte Bondye pou lavi w, ke alam sa sonnen o non de Jezi. That's gonna be your prayer. Se sa k ap priyè w. Mwen konseye w, si lavi w, ou santi w pa an règleman, pa pase devan pou al pran sentsèn pou jis pou fè moun wè. Paske ou gen pou avili. Ou gen pou tounen yon Jida. Ou gen pou pann tèt ou. W ap pann tèt ou. Aksyon pral oblije fè w pann tèt ou. Èske w tande? Gen de aksyon ou fè, e pann ou tou pann tèt ou, wi. Amen. Ou tou pann tèt ou. Paske si w ap pran la sent sèn, ou batize, ou konvèti, premyèman ou konvèti, dezyèmman ou batize, twazyèmman ou nan tout aktivite anndan legliz. Epi ou nan yon aksyon kache. Pa pran sentsèn. Pa pran sentsèn. Pa pran sentsèn. E, pandan se tan m ap tou di w tou, sa ki fè w pa ka pran sentsèn nan, e se sa k pral pèmèt tou ou plonje nan lanfè. Depi w wè w rive nan yon sitiyasyon ke w pa ka pran sentsèn, gon bagay ki enpeche w pran sentsèn, se sa ki pral enpeche w ale nan syèl. Èske w tande? Kidonk, nòmalman, si w wè w pa ka pran sentsèn, gon bagay ki enpeche w pa ka pran sentsèn, se pou w al sou jenou. Se pou sa gen konpayon de jenou. Sèjousi, moun fè zanmi avèk moun ki pa menm ka ede yo espirityèlman, men moun ki ka ede yo ekonomikman. Ok, ou zanmi avèk yon masè, ou zanmi avèk yon monfrè, men ki ka ede w ekonomikman. Men lè w antrave espirityèlman, li ka fè yon bagay pou ou? Li pa ka fè yon bagay pou ou. Amen. Li pa ka fè anyen pou ou. Se youn nan rezon, yo di w konsa ke, di m kiyès ou frekante, m a di kisa w ye. Se pou gen de zanmi ki konn jenou, konn pran jenou lè w antrave, ou vini kot zanmi sa, ou di, oh, m antrave, wi, m antrave. Tanpri, pran jenou pou mwen. Tanpri, souple, pran jenou. Li pa bezwen di w anyen ankò. Li pa bezwen rakonte w vi l. Alelouya. Li pa bezwen rakonte w vi l. Si w se yon sèvant de Letènèl, ou se yon sèvitè de Letènèl, depi moun nan di w, wi, mwen antrave, tanpri, pran jenou pou mwen. Sentespri ap revele w. Amen. Sentespri ap revele w egzakteman nan kisa moun nan ye. E pa pou w al mache pale, non. Sentespri ap revele w pou antre nan lapriyè pou li, pou entèsede pou nanm sa a, ke ènmi an vle peri, ke ènmi an vle avili, ke ènmi an vle ekspoze. E pa pou al mache pale. Sentespri ap montre w vre. Depi w se yon vrè sèvant de Letènèl, vrè sèvitè de Letènèl, w ap chèche prezans Bondye, le Sentespri ap montre w ki moun sa, moun sa ye. Poukisa l dwe priye pou li. W ap santi pou entèsede nan tèl sijè pou li. W ap santi pou entèsede nan tèl dimansyon pou li. W ap santi pou entèsede pou li nan tèl, tèl, tèl fason. Pa, ou nou a di, ou, men poukisa se sa sèlman mwen t ap di. Ou pa bezwen konn poukisa w ap di l. Depi w wè Sentespri dirije w, se sa pou priye pou moun nan, konn se sa, se la, se la, se la l gen bezwen priyè. Amen. Se la l bezwen priyè. Se youn nan rezon ou gen bezwen des entèsesè kòm zanmi w. Ou bezwen konpayon de jenou. Ou pa ka fè levanjil pou kont ou. Ma sè, mon frè, ou pa ka fè levanjil pou kont ou. E si w wè moun ou zanmi avè l la, moun sa pa gen okenn nivo espirityèl, li pa ka konseye w espirityèlman, si l wè w ap fè yon bagay ki pa anfòm, si l wè w ap fè yon bagay ki pa nòmal, li pa ka di w ke sa w ap fè a pa bon, monchè, mache, mache pòs ou. Moun sa pa ka zanmi w, moun sa pa ka konpayon de jenou. Moun sa pa ka konpayon jenou. Ou bezwen de konpayon jenou. Paske konpayon jenou, depi w tonbe nan yon salte, depi w tonbe nan yon salmanaza, l ap gentan konnen wi. L ap di, e, entèl, pa fè m sa non. Men sa m wè pou ou wi. E machè pran men w. Monchè pran men w. Se sa fè w bezwen de konpayon de jenou. Se pa tout tan w pral wè sa k ap fèt nan lavi w. Se pa tout tan w pral wè ki kou ènmi an pare pou ou. Dèfwa se konpayon jenou ke Bondye met sou lavi w. Epi li wè pou ou menm, li vin sou ou, li di men sa m wè wi, men tèl, pafwa Bondye konn revele l atravè yon, m te kapab di, yon sonj, yon rèv. Konsa tou Bondye konn mete nan lespri l pou l priye pou ou menm. Dèfwa tou, Bondye konn mete nan lespri l kèt, e masè a antrave, oubyen mon frè a antrave, oubyen pastè legliz ou antrave. E pa pou, lè w fè yon rèv pou pastè legliz ou a, oubyen kèlkanswa sèvant, sèvitè, oubyen madan pastè, nenpòt moun nan, ou fè yon rèv nan legliz la pou li, e pa kouri pou kouri mache. Ah! M reve entèl wi, si w wè sa m, really? E vre? Si w fè yon rèv pou yon moun, e rèv sa ou wè lavi moun nan pa dwat, se pa pou mache pale. Premyeman, se pou al sou moun nan. Pou al fè moun nan konnen e avèti moun nan ke l gen bezwen pou l antre nan lapriyè pandan ke ou menm ou gen pou priye pou li. E se pa di mwen gen pou m priye pou ou, priye pou li la menm alenstan. Anpil fwa, ènmi an toujou fè nou bliye priye pou moun. Nou toujou, dèfwa gen moun ki konn mande nou priye, konsèy mwen pou nou menm, depi w wè yon moun di konsa, tanpri, ede m priye, wi, ede m priye, m bezwen lapriyè, ede m priye. La menm fè priyè a. La menm fè priyè a. Li mèt se yon, m te kapab di, deklarasyon. Lage yon deklarasyon sou lavi moun nan. Lage yon deklarasyon sou lavi moun nan. Alelouya. Ki pral pèmèt ke moun sa, deklarasyon sa ke w lage sou lavi l la, pral pèmèt ke l mache vè lavan. Amen. Vè letènite. Alelouya. Vè le succès du salut. Gen anpil moun se des entèsesè yo ye. Gen anpil moun se des entèsesè yo ye. Bondye ba yo don menm pou yo wè e pou yo entèsede pou moun. Men pandan se tan, yo vin gon ti vis lakay yo ki se mache pale. Si toutfwa Bondye mete w kòm etan yon entèsesè, ou pa ka pede mache pale biznis moun. Si w wè, sa w wè, sa w toujou wè yo toujou reyalize, ou pa ka pede mache pale afè moun. Se jenou, depi w wè Bondye montre w, se jenou l mande w pran wi, frè m. Si w wè Bondye montre w yon bagay, se jenou l mande w pou pran pou moun nan wi. E pa mache pou mache pale pou rale ti chèz ba w pou gade sa k pral rive, paske w te gentan wè l deja. Apre sa, lè bagay la rive, oh m te wè sa. M te wè, non, non, non. Selfishness. Si Bondye te montre w sa, ou te wè sa, se jenou pou pran. Amen. Se jenou pou pran. Si Bondye pèmèt ke ou kapab wè lavi yon jèn fi pa bon anndan legliz ou, ou kèlkelanswa kote li ye a. Si Bondye pèmèt ou wè lavi yon jenòm, lavi pastè legliz ou a, lavi madan pastè a, lavi moun nan koral yo, lavi nenpòt dyak legliz la. Si Bondye pèmèt ke ou gen don sa pou wè lavi moun sa yo, e lè l montre w lavi moun sa, li fè w montre w ke lavi moun sa yo pa dwat, se jenou pou pran. E pa mache pou mache pale oubyen rale ti chèz ba w pou wè sa k pral rive, pou rele pe pe pe, yelele yelele, dyèl. O! Pou w ap di dyèl, men dyèl, men bon dyèl. Se pa sa. Paske lavi kretyen an, se yon konba. Alelouya. Lavi kretyen an se yon konba. Lavi kretyen an se yon konba. Alelouya. Lavi kretyen an se yon konba e pa bliye chak nou menm, chak grenn nou menm, se de sòlda. Ke ou sou batay, Satan le dyab ap batay avè w. Kit ou pa sou batay, l ap batay avè w. E sa k rele konba. Kit ou sou batay, l ap batay avè w. Kit ou pa sou batay, l ap batay avè w. Sitou si w fèb, bon, l ap lage do w atè. Èske w konprann? Kidonk, e mwen e an konseye nou ankò, si toutfwa nou santi gen yon bagay ki pa nòmal nan lavi nou, nou santi nou atriste le Sentespri trè souvan, e nou santi aksyon, gen de aksyon ki malonèt, gen de aksyon ki pa nòmal, please, silvouplè, pa pran sentsèn. Se sa k pral kondane w la. Pa pran sentsèn. Le peche ap kondane w tou, men sa pi mal. Èske n tande? E m kapab di w, piske w pap ka pran sentsèn, e se menm bagay sa, sa w wè k enpeche w pran sentsèn nan, se menm bagay sa ki pral pèmèt ke ou pa kapab monte nan syèl. Paske se sa ènmi an ap tann. E sa l ap fè yo. Se de bagay veridik, se etap pa etap li ale li menm. Li pa ale d'un coup. Menm jan ou wè, menm jan ou wè lè w ap bay yon piki, ou pa ale rapid lan. Amen. Ou pa ale rapid lan. Men se menm jan, wi. Ou ale dousman jiskaske likid la enfiltre, amen, nan kò moun nan, nan venn moun nan. Ebyen, se menm jan, wi. Ènmi an li menm, lè l ap ba w piki peche a, l ap rale l dousman nan venn ou. Amen, wi, l ap rale l dousman nan venn ou, dousman trankil nan venn ou, jiskaske w anba anpriz Satan le dyab. Jiskaske w anba anpriz le mal. E lè w anba anpriz le mal, le konsyans sakre, la konsyans, pa le konsyans, non, padon, mezanmi, mezanmi, pa al fè ti John koupe sa mwen, non. Sa ki rele la konsyans lan, li vin pa nan ou. Tande byen, sa ki rele la konsyans lan, li vin pa nan ou. Paske pa bliye, lè Bondye t ap kreye lòm, li soufle, li soufle, li soufle lespri l nan lòm. Sa vle di lespri de Dye vin pa nan ou. Depi konsyans ou mouri, se lespri de Dye ki pa nan ou. E depi ou pa ka tande le Sentespri, le Sentespri de Dye pa nan ou. Èske ou tande? Kounye a, depi ènmi an gentan etenn de bagay sa, li etenn lespri de Dye nan ou, li etenn le Sentespri de Dye nan ou, epi kounye a, sa w tande a, paske pa bliye, e dans la chambre haute, e tout lè disip yo t ap mache avèk Jezi, yo te gen lespri de Dye nan yo. E se menm lespri de Dye sa ki te revele avèk, ki te revele ansanm avèk youn nan disip yo fè konnen ke Jezi se pitit Bondye. Amen. Fè l konnen ke Jezi se pitit Bondye. Se te lespri de Dye. Men se potko le Sentespri. Kounye a, le Sentespri pral vini, se lè mesye yo dans la chambre haute, lè Jezi vin ale kounye a, kounye a le Sentespri vin vini. Se youn nan rezon ki fè m di w, yon moun ki poko konvèti, li gen lespri de Dye nan li. Paske lè Bondye t ap kreye lòm, li soufle lespri l nan lòm. E se menm lespri sa ki pral ba w lakonsyans. Lè w ap fè yon bagay ki mal, lè w ap fè yon bagay ki pa nòmal, li di w konsa sa w ap fè a pa bon. Amen. Fò w konnen ke sa w ap fè a pa bon. Sa se lespri de Dye. Men, mentnan, se lè w vin aksepte Jezi Kris, paske dans la chambre haute, mesye yo te bezwen yon lòt dimansyon. Yo te fè dè jou ap priye, yo te fè dè jou ap chèche la prezans, alelouya, de Dye, paske moun ki te bò kote yo a pa la ankò, asavwa Jezi, li te kite tè a pou l kapab monte al jwenn Papa. Kounye a, lè yo vin reyalize ke Jezi pa la ankò, yo oblije rete dans la chambre haute, paske Jezi menm te gentan ba yo enstriksyon ke rete ansanm, se sa la communion fraternelle, Dye renmen sa anpil. Li di rete ansanm, alelouya. Li di rete ansanm paske m gen pou m voye le consolateur, asavwa le Saint-Esprit pou nou menm. E lè mesye te rete dans la chambre haute, epi se konsa le Saint-Esprit vini kòm etan yon feu, alelouya, e li te chanje lang mesye yo, e menm pou yo te pale en d'autres langues, alelouya, en d'autres langues. There is no way lè le Saint-Esprit antre nan ou pou pa gon chanjman lakay ou. There is no way. Paske depi Sentespri Bondye antre nan ou, ap gon gran chanjman. Depi gen Sentespri Bondye anndan ou, amen, ap gon gran chanjman nan lavi ou. E chanjman sa k pral fèt nan lavi w la, se chanjman sa ki pral kòm etan yon chanjman kote ke Lespri de Dye pral itilize ou. Amen. Ebyen se youn nan rezon ki fè ke m kapab fè w konnen ke nòmalman ènmi an konnen sa. De ce fait, pou ènmi an ka itilize w pou l fè w tonbe, pou l avili w, li oblije travay hard. E sa fè m di w se de sòlda nou ye. Kit ou sou batay l ap bat avè w, kit ou pa sou batay l ap bat avè w. Li oblije travay di, paske ènmi an, wi, Satan le dyab, l ap travay di pou l kapab fèmen Sentespri nan ou, epi pou l fèmen Lespri de Dye nan ou. Pou l fèmen Lespri de Dye nan ou, asavwa konsyans ou, epi pou l kapab fèmen, le Sentespri nan ou. Kounye a, lè de bagay sa yo vin fèmen nan ou, kisa w konnen? Ènmi an vin pran le dessus, egal la, ou vin pa gen konsyans, non sèlman ou pa gen konsyans, ou vin pa gen Lespri de Dye pou gide w la, sa w tande a, ou ka fè ki nenpòt bagay, sa fè, ou pa bezwen pou etone pou ta wè yon kretyen ap aji ki nenpòt jan. Pou w ta wè yon kretyen ap aji pi mal kon yon payen, ou ta wè gen yon bagay ki pa nòmal. Pou yon kretyen, moun nan di l se kretyen, li konvèti, li batize, epi pou w wè ke l ap fè des actions malhonnêtes ke menm payen pa fè. Ou ta twouve ke sa anòmal. A men se Satan le dyab li menm, nòmalman, depi l gentan fin retire konsyans ou, ou vin pa gen konsyans ankò, ou vin pa gen okenn konsyans, ou vin pa gen l'art de penser. Ou vin pa gen okenn santiman pou touche. W ap kòmanse avèk le mal la, epi w ap twouve se nòmal. W ap gentan fè rekapitilasyon, w ap gentan mande padon, w ap gentan aranje sa, w ap gentan kouvri sa, w ap gentan, dayè, ènmi an tou ba w yon plan. Li di w ap gentan fè sa, w ap gentan fè sa, m ap kouvri pou ou, m ap kouvri pou ou, epi jiska lafen pou l ekspoze w. Paske Bondye menm di, pa gen anyen ki fèt nan fènwa ki p ap devwale. Pa gen anyen ki fèt anba tab ki p ap monte tèt kay la menm. Alelouya, ki p ap monte tèt kay la menm. De ce fait, sa mwen konseye antank de jèn kretyen, de jèn evanjelis, e m p ap pale sèlman pou jèn yo, m ap pale pou tout kominote kretyen an menm, tout la kominote kretyèn, li enpòtan pou fè levanjil, men pou pa rete san fè levanjil san yon lòt. Sa m vle di pa la? M vle di ke ou dwe gen yon konpayon de jenou. Se pa moun lè w rele l nan telefòn k ap ba w tripotay. Se pa moun lè w rele l nan telefòn k ap bouyi tout zen k pase anndan legliz lan ansanm avè w, oubyen konn vi tout moun anndan legliz lan, epi apre sa, n ale san yon lapriyè, anyen menm, paske ènmi an gentan pran kontwòl nou, paske se bouch nou li itilize pou pale moun mal. E pa sa k konpayon jenou an non, frè m. E pa sa k konpayon jenou an, sè m. M ap pale w de konpayon jenou kote de moun ki plase menm kòm etan de sòlda de Letènèl, ki pou entèsede pou ou menm, ou menm tou w ap entèsede pou li menm. Alelouya. E pa sèlman l ap entèsede pou ou men ou pa entèsede pou li, oubyen l ap entèsede pou ou men ou pa antre dan lapriyè. Paske se yon batay li ye. E ou nan front line. Se yon batay li ye, ou nan front line. Se yon batay li ye, ou nan ran devan. Ènmi an sible w. Kounye a li vin kòm etan yon bakòp pou ou, moun sa k ap ede w nan lapriyè, men li mande pou batay tou. Amen. Li mande pou batay tou. Sa vle di pou priye tou. Gen anpil moun ki pran le bon plezi, piske yo gen moun k ap priye pou yo, e yo fè sa yo vle, y al kote yo vle, yo gen moun k ap priye pou yo. Yo gen manman yo, yo gen papa yo, yo gen sè yo, yo gen frè yo. Y al kote yo vle, yo fè sa yo vle. E sitou, lè w tande yo gen moun k ap priye pou yo konsa, yo fè sa yo vle pandan semèn nan, epi la, nan dimanch lan, oubyen nan samdi an, m pa konnen nenpòt lè sèvis lan kòmanse a, aprè sèvis, yo rele anmwe, anmwe vin mande lapriyè. Men se pa konsa. Se pa konsa, ma sè, se pa konsa, mon frè. Te gon vi de priyè. Menm vi de priyè ke w te sòti avè l devan lotèl la, se menm vi de priyè sa pou al mennen pandan semèn nan. E kankou ou vin chaje, amen, ou vin chaje lanp ou avèk esans. Amen. Jis pou kapab fè lawout pou semèn nan. Amen. Paske si w pa fè l konsa, ènmi ap vin avèk yon kous. Si w pa gon vi de priyè, si w pa gon vi de priyè, ma sè, ou pa gon vi de priyè, mon frè, ènmi ap vin avèk yon kous, pitan mwen. E lè l vin ak kous la, pa gen pa tonbe, non. Èske n tande? Ènmi ap vin avèk yon kous, e lè l vin avèk kous la, pa gen pa tonbe. Pa gen pa tonbe. Pa gen pa tonbe. Depi w wè ènmi an debake avèk yon kous, pa gen pa tonbe. Se sèl Lesenyè, sèl Letènèl ki pou kanpe avèk ou. Alelouya. Glwa a Jezi. Bondye, Bondye fidèl, Bondye reyèl. Nou di Bondye mèsi dèske maten an, li kenbe nou la. Alelouya. Li kenbe nou an vi e li, m te kapab di li motive m maten an pou ou menm. Li motive m maten an pou ou menm fè w konnen ke pa antre nan ipokrizi avèk Bondye. Si w gen yon bagay nan lavi w ou santi ke ou pa kapab sipòte, ou pa ka kenbe, Jis mande lapriyè pou yo ede w nan lapriyè. Jis mande lapriyè pou yo ede w lapriyè. Ou gen dwa pa egzakteman di kisa w ap travèse, men fè konnen ke w ap travèse yon moman difisil. Tanpri, ede m nan lapriyè. Moun ki gen Lespri de Dye ap gentan wè kisa w ap travèse, y ap antre nan lapriyè pou ou egzakteman nan sa w bezwen lapriyè la. Pataje avèk yon moun, pataje live la avèk yon moun. Pou mwen, silvouplè, Bondye beni nou. Bondye va beni nou kontinyèlman. Tande byen. Pa rete soufri pou kò w. Mande lapriyè. Mande èd de priyè. Ou santi w ap pase yon moman difisil? Ou santi, ou santi, ou santi ke gen yon adiksyon nan lavi w ki twòp pou ou, ki depase w? Si w santi yon adiksyon ki twòp pou ou, ki depase w, mande lapriyè, ma sè, mande lapriyè, mon frè, pandan ke ou menm tou w ap fè efò pa w. E pa pandan ke w ap mande lapriyè epi w pa fè okenn efò, non, fò w fè efò. Fò w fè efò. Amen. Mande lapriyè epi fè efò pou sòti nan sa w ye a. Avèk lèd de Sentespri, w ap sòti, ma sè, w ap sòti, mon frè. Si w santi gen yon adiksyon kote ke, gen moun ki adiksyon yo se sèks sèlman. Ya, paske nou pa ka kache sa, sa ladan l tou. Gen moun nan adiksyon l se sigarèt, gen moun nan adiksyon l lan se pale moun mal, gen moun nan adiksyon pa l la se bwè. Malgre l anndan legliz. Ha, w ta etone sa, w ta etone sa, w ta konprann sa. Gen moun adiksyon pa l la, se yon lòt bagay. Men yon fwa ke w santi ou gon adiksyon, ou santi gon bagay ki enpeche w avanse devan le trône, ki enpeche w avanse pi pre Bondye, mande lapriyè. Mande lapriyè. E si toutfwa w ta wè pou konfese, konfese. Alelouya, konfese. Paske se Labib menm ki di sa, depi w konfese, konfese les uns les autres. Konfese les uns les autres, pale avèk youn lòt. Mande èd de priyè. Pa kache. Pa kache. Pa fè sanblan. Yon bagay pa anfòm, pa ale nan vi w, pa fè sanblan ke tout bagay anfòm. Pa fè sanblan ke tout bagay anfòm pandan se tan, w ap fè sanblan tout bagay anfòm, epi pou moun ka wè tout bagay anfòm nan lavi w, ou leve w ap pran sentsèn. Se yon malediksyon w ap rale met sou tèt ou. Menm jan Kayen te, m te kapab di w, pann tèt li a, se sa ènmi an vle pou ou. Li vle pou pann tèt ou. Paske lè ènmi an fin ekspoze w, pa gen lòt rekou pou ou menm. Paske li menm ankò, wi, li menm ankò k ap konseye w pou fè tenten, epi li menm ankò ki pral konseye w pou tiye tèt ou. Li menm ankò k pral konseye w pou retire vi w. Èske w tande? Se sa Satan le dyab fè. Men se rezon sa k fè m di w konsa ke sa ki pi enpòtan se mande èd de priyè. Depi w rive nan yon dimansyon kote ke ou rive nan yon dimansyon kote ke ou pa gen kontwòl, ou pa gen kontwòl lapriyè w ankò. Kòmsi les choses de Dieu pa enterese w ankò. Bèl ti adorasyon evanjelik yo, se pa sa ki enterese w. Se pa yo k mache nan san w, sa k mache nan san w, se chan payen yo, chan di betiz yo, chan sekilè yo, se sa yo ki mache nan san w. La gon pwoblèm. Mande lapriyè. Èske w konprann? Mande lapriyè. Pa wont pou mande lapriyè. Mande lapriyè. E si w gon konpayon jenou, pa si w gon konpayon, si w pa t gen yon konpayon jenou, degaje w pou gon konpayon jenou. Alelouya. Gloire à Jésus. Bondye fidèl. Mande Bondye pou mete yon konpayon jenou sou wout ou. Amen. Mande Bondye pou mete yon konpayon jenou sou wout ou. Paske ou p ap ka fè la, amen, levanjil e pou kò w. Anpil moun ki panse yo ka fè levanjil pou kò yo, no frè m, no sè m, ou p ap ka fè levanjil pou kò w. Yon bagay Bondye pral revele, se konpayon jenou w lan l ap revele. Gen de antrav ou tonbe ladan l, gen de antrav ou tonbe ladan l, se pa konpayon jenou w pou pran jenou pou ou. Gen de bagay, gen de bagay ou antrave pitit an mwen, ou pa menm ka priye ankò, se sèlman kriye ou ka kriye. Kounye a, kote ki mo k pral sot nan bouch ou la? E pa konpayon jenou pou kanpe pou ou? Pa gen mo k ka sot nan bouch ou ankò. Se konpayon jenou k ka kanpe pou ou. Se youn nan rezon ou gen bezwen sa. Ou bezwen yon konpayon jenou. Fè zanmi avèk moun ki kapab ba w konsèy espirityèl. Fè zanmi avèk moun k ap rale w nan levanjil. k ap rale zòrèy ou. Lè yo pa wè w, k ap di w, apa w pa t vin nan etid biblik la, apa w pa t vin legliz la, apa w pa t dis, apa w pa t dat. Èske w konprann? Moun k ap rale zòrèy ou pou fè levanjil. E jan de zanmi sa yo pou fè. Se pa moun k ap rale w pou al bwè alkòhòl, pou al nan party 24 hours. Men fè de zanmi k ap ede w sou wout levanjil la. Amen. E lè w vin gon dimansyon espirityèl, ou menm al rale yon lòt. E sa k levanjil la, al rale yon lòt. Se youn ede lòt, al rale yon lòt. Rale l mennen l vini. Amen. Rale l. Antre l. Antre l. Antre l lakay Bondye. Envite l. Li pa pale l mal. Li pa rejte l. Nou youn pa bon. Pa panse w pi bon ke li. Amen. Pa panse w pi bon ke li. Se ou k pi bon. Se pa vre. Nou chak gon feblès. Nou chak nou gon jan nou fè Bondye fache. Nou chak nou gon fason ki fè lespri Bondye ekate. Nou chak nou gon jan nou fè lespri Bondye atriste. Kidonk, kiyès ou ye pou menm pou ap jije? Amen. Se priye. Peche pa w la gen dwa pa sanble a peche pa l la, men nou tout peche. Amen. D'une manière ou d'une autre. Nan langaj nou, nan aksyon nou. Amen. Nan andwa ke nou frekante. Alelouya. Menm nan rega nou. Sa n ap gade. E menm nan panse nou. Sa nou menm ap panse. E menm nan ekout nou, sa n ap tande, nou peche. Defwa nou menm mete Sentespri atriste. Amen. Men pandan se tan, pa bay tèt ou manti, ni pa fè ipokrizi a Bondye. Yon fwa w santi w rive nan stad sa a, konnen byen, ou gen bezwen priye. E se pa ti nenpòt priyè wòwòt non. Se de priyè danble. Paske ènmi an menm li kouche devan pat pòt kè w. Pou l mete do w atè menm jan l te fè Kayen. Nan Jenèz chapitre 2, vèsè 7 a 23. Bondye menm vini kot Kayen. Li di peche kouche. Kouche. Li pa kanpe non. Se pa kanpe, se pa peche a pa kanpe. Li kouche menm. Li kouche. Hein? Gen de anvi ou genyen pou fè yon bagay, sa a se peche a menm ki kouche devan pa pòt kè w pou fè l. Li pa chita, li pa kanpe, li pa chita. Li kouche, li kouche paske kanta pou fè l la, se sa l vle w pou fè. Ou pa konprann non? Anben, Bondye di do, domine. Paske Bondye ban nou dominasyon. Depi lè l t ap fè lòm, li di nou, se pou nou domine. Il ba nou dominasyon sur le péché. Kidonk, si l ba nou dominasyon sur le péché, se ke l konnen ke nou ka venk le péché. Alelouya. Bondye konnen byen ke nou ka venk le péché paske li ba nou dominasyon sur le péché. Amen. E depi lè l te fin ba nou dominasyon sur le péché, li konnen byen ke nou ka venk li, li pa mal, li pa bay tèt li pwoblèm ankò. Li jis gade kòman nou ap reyaji a tèl sitiyasyon, tèl sitiyasyon. Until nou rele alèd. E sa fè m di w konsa, lè w rive nan yon sitiyasyon kote ke w pa kapab, mande Bondye. Mande Bondye gras ak mizerikòd, mande Bondye èd li. E gen de sèvant ke Bondye etabli pou sa menm, de konpayon de jenou, se pa tout moun m di w ankò ki anndan legliz ki tripotay. Se pa tout moun anndan legliz ki nan pale moun mal. Se pa tout moun anndan legliz ki nan kondane moun. Ok? Men pandan se tan, se Lespri de Dye pou dirije w vè yo menm. E pa di m di w al pote fal ou anndan legliz pou kouri al pale, non. M sèlman di w konsa, e pa tout. Paske Bondye gen de sòlda l, Bondye gen de pwofèt li, Bondye gen de moun ke l mete anndan legliz ki pou sipòte youn lòt jan Bondye mande l la. Sa fè lè w rive nan yon sitiyasyon w pa kapab, mande èd de priyè. Anpil moun kounye a la, tout èd de priyè yo, se demand lajan, se demand viza, se demand patans, se demand Biden, se demand travay, Tout èd de priyè w ap tande, se demann travay, se demann lajan, se demann, se lòt demann. Men kanta èd de priyè espirityèl pou vi espirityèl, m pa tande sa souvan. Yo sispann mande èd de priyè espirityèl pou vi espirityèl. Ou pa fasil jwenn yon moun ki kanpe, li di la paix de Dieu avec nous, la frères et sœurs, mwen mande nou pou nou ede m priye pou vi espirityèl mwen. M pa konn tande sa souvan. Anpil moun sispann mande èd de priyè pou vi espirityèl. Se yon bagay ki vrèman enpòtan. Èd de priyè pou vi espirityèl, li vrèman enpòtan. Li vrèman enpòtan. Paske se èd de priyè sa ki pral kanpe anfas ènmi k ap pèsekite lavi w la, ènmi k ap pèsekite nanm ou an, wi. Lè w kanpe w mande èd de priyè, w di la paix de Dieu avec nous, frères et sœurs, mwen vin mande nou èd de priyè pou vi espirityèl mwen. Ou pa bezwen bay anyen ankò non. Ou pa bezwen bay okenn detay, ou pa bezwen bay okenn, ou pa bezwen di anyen ankò. Ou sèlman mande èd de priyè pou vi espirityèl ou. E lè w mande èd de priyè pou vi espirityèl ou, moun ki gen Lespri de Dye nan yo menm, ap gentan konnen sa sa vle di. Y ap pran sa kòm etan yon demann SOS. Yo p ap inyore sa. Men, e sa yo ki vrèman tripotay la, y ap tann pou detaye pou yo, paske si w mande yon èd priyè pou vi espirityèl, y ap atann pou detaye pou yo, men pou kisa w mande èd de priyè espirityèl, pou vi espirityèl. Men sa yo ki gen Lespri de Dye nan yo, lè w mande yon èd de priyè pou vi espirityèl yo, yo gentan konnen sa l vle di, paske Lespri de Dye ap gentan revele yo, e ap revele egzakteman nan ki kote, nan ki dimansyon, nan ki area pou yo kapab priye e entèsede pou ou menm. Alelouya. E pandan w fin mande èd de priyè pou vi espirityèl ou a, ou menm tou fò w fè yon efò bò lakay pa w. Fò w fè yon efò. Paske lè nan legliz la yo mande ki moun ki vle di yon bagay, èske yon moun vle di yon bagay, èske gen yon moun la ki gen yon rekèt de priyè. Yo pa di w vin ekspoze vi w. Men yo mande w yon rekèt de priyè. Anben, rekèt de priyè a, mande la, frè e sè, m ap mande nou pou nou kapab ede m priye pou vi espirityèl mwen. Lè w fè yon rekèt de priyè konsa, moun ankò ki gen Lespri de Dye nan yo, konnen nan ki area egzakteman ke pou y al priye pou ou. Ou pa bezwen bay okenn detay. Ou pa bezwen kanpe ou di men sa w te sot fè, men sa rele konfesyon. E konfesyon se pa nenpòt moun ou fè konfesyon, e pa nenpòt, m te kapab di nan nenpòt asanble ou fè konfesyon. Paske pa bliye, e pa nenpòt sèvis ou fè konfesyon. Ou fè konfesyon nan sèvis manm, ok? Nan sèvis de manm, ok? Lè gen reyinyon de manm, ou fè konfesyon nan reyinyon de manm. Alelouya. Amen. E konsa tou, ou fè konfesyon selon Lespri de Dye dirije w, ou fè konfesyon avèk yon gwoup de moun ke w konnen ki pa pral mete w nan lari, ki gen Lespri de Dye nan yo. Amen. Ya, e konsa ou fè konfesyon. Amen. Ou pa fè konfesyon konsa. Ou pa fè konfesyon konsa pou kanpe devan tout moun pou lage l konsa. Paske pa tout moun ki pral pran l jan w lage l la. Kite Lespri Bondye gide w. Men premye etap la se mande bon, mande èd de priyè pou vi espirityèl. Sispann mande èd de priyè pou travay, li enpòtan vre. Men sa ki pi enpòtan an se lavi espirityèl ou. Paske si lavi espirityèl ou pa an règ, kote ou pral ka travay la la? Depi lavi espirityèl ou pa an règ, tout bagay pa kapab antre nan pozisyon yo, non? Tout bagay pa ka antre nan pozisyon yo depi lavi ou pa an règ. Depi ou gen, m te kapab di, depi ou gen yon tibilans nan lavi ou, depi ou gen yon tibilans nan lavi espirityèl ou, tout bagay ap sekwe nan lavi ou, tout bagay ap sakaje lespri ou. Bagay yo pap ka rete jan pou yo ye. Se youn nan rezon ki fè ke ou mande èd de priyè pou vi espirityèl. Apre sa, apre èd de priyè pou vi espirityèl, nan reyinyon dè manm, ou ankò, si toutfwa madan pastè, pastè, apre legliz, ou santi sou kè w pou al pale ansanm avè yo, ou fè l. Men, Se pa tout lè fwa, men se Lespri Bondye pou dirije w. Dèfwa ou gen dwa e pa menm mal pastè, pastè ou al rakonte, non. Bondye gen dwa mete nan lespri w, men tèl sèvant, men tèl sèvitè, pou al konfese, epi pou li ede w nan lapriyè. Amen. Menm jan avèk Pòl, apot Pòl, sou wout de Damas, Bondye pa t voye l, Bondye pa t voye l nan yon asanble, non. Bondye te voye l kot Barnabas. Amen. Youn nan sèvitè l ki t ap, ki t ap, amen, ki t ap sèvi Bondye, fran. Se devan l, wi, l voye l. Paske tout moun konnen kiyès ki Pòl la, kiyès ki t ap resevwa l la la. Pa gen moun ki t ap resevwa l. Enben, e menm jan, Bondye gen de moun, kèlkeswa peche w te wouj kou kamwazi, Bondye ka fè l vin pi blan, amen, ke lanèj. Li gen de moun ki pa pral kraze w. Li gen de moun ki pa pral jije w. Li gen de moun ki pa pral kondane w. Men olye de sa, se lapriyè l ap lapriyè pou ou. Amen. Men pandan se tan lè w nan faz sa, fè efò pa w pandan y ap lapriyè pou ou. Lè w nan faz sa, koupe lasentsèn, paske w konnen vi w pa an règ. Amen. Pa al pran sentsèn pou moun. Pa al pran sentsèn paske w pa vle moun pale w mal, y ap wè w pa pran sentsèn sanble w peche. Sa se moun yo. Paske lè w pran yon sentsèn ki pa diy a la communion de Dieu, paske w konnen byen w pa an kominyon a Dieu, li vin kòm etan yon fado lou ou mete sou tèt ou, kòm etan yon swisid ou fè a ou menm, paske se sa, e ou vin parèt kankou yon Jida, e sa Jida te fè. Li te pran kominyon ansanm avèk nèg yo, e li konnen li pa ta nèg yo. Li konnen li pa ta avèk Bondye vre, li konnen li pa ta Jezi vre, li konnen li pa t zanmi Jezi. Paske li t ap planifye pou l al vann nèg la, pou l al vann Jezi, pou l al tchwe l. Èske w tande? Gade, lè w ap pran lasentsèn, pandan ke w konnen lavi w pa an règ, ou vin yon Jida. E w konnen definisyon Jida, se te pann li pann tèt li. D'une façon ou d'une autre, ènmi ap chache pou l fè w pann tèt ou. L ap chèche pou l fè w detwi lavi w. L ap chèche pou l fè w pa egziste ankò. Amen. E mwen beni non Bondye dèske li kenbe nou la pou nou te kapab fè, nou te kapab di ti pale sa ansanm avèk nou ankò, jan nou te ka rele l kòm etan yon ansèyman. Mwen beni le non de Dieu pou sa. Pa bliye, m gen pou mwen tèmine avèk seyans e de fòmasyon sa oubyen detid sa, oubyen ankò dansèyman sa. Pa bliye sa, m ap fè yon rekapitilasyon rapid. Sa nou te pale, nou te pale genyen de tip de lespri, gen lespri de Dye, gen le Sentespri de Dye. Lespri de Dye, tout moun posede lespri de Dye e li akonpanye, m te kapab manifeste oubyen ankò manifeste pa la konsyans de lòm. Lè ou konnen le byen avèk le mal, se lespri de Dye ki nan ou menm. E le Sentespri li menm, se yon lòt bagay ki diferan, se lè w aksepte Kris kòm sovè pèsonèl ou, le Sentespri menm vin pran le desi sou lavi w pou l dirije w, pou l gide w dan le bon chemen, pou l ba w la sajès de Dye, pou l ba w de revelasyon di wayòm, e pou l kenbe w jis dan letènite, e pou l ba w la pwisans, alelouya, pou l ba w la pwisans e pou l pèmèt ke ou se youn nan disip k ap, amen, k ap agrandi wayòm selès la. Sa se le Sentespri de Dye lè l nan yon moun. E m te pale ankò, Satan le dyab, avan pou w wè yon kretyen tonbe nan yon move zak, avan pou w wè yon kretyen chite, Satan batay anpil. Paske fòk li etenn Lespri de Dye ki nan moun sa, ki se lakonsyans. E answit, fòk li etenn le Sentespri nan moun sa, ki se Lespri Sen Bondye, lè l depoze l nan ou lòske w aksepte l kòm sovè pèsonèl e w batize, alelouya, li fè tout goumen sa yo pou l etenn tout, e pou l etenn tout etap sa yo nan lavi w, epi sa w tande a w tonbe nan yon sitiyasyon kote ke ou fin pa yon kwayan ankò, ou tonbe fè aksyon ki malonèt. Se tout aksyon sa yo ke ènmi an pase, etap sa yo ke ènmi an pase pou l kapab rive a definisyon ki se fini avi moun sa, pou l avili moun sa, oubyen pou l fè l kite levanjil, pou l fè l pa mache dan la dwati, pou pa mache amen, vè lakwa, pou l pa mache vè le salut, pou l kapab fè moun sa mache antre kòm ennemi de la croix ou ankò pou l kapab an kontremach avèk Dye. E mwen priye ke le Sentespri de Dye kenbe nou dan la fwa, e mwen priye ke le Sentespri de Dye ede nou a mache, amen, vè le salut, pou nou kenbe la, pou nou pa lage. E m priye ke lonksyon, amen, ke lonksyon de Dye mete nan ou menm nan, pou entèsede pou moun nan. M deklare ke onksyon sa kapab o travay nan ou menm. Ou menm ki te depoze, amen, ki te depoze travay ou lontan sa, m deklare o non de Jezi, ke w pase pran travay ou an men, pou, amen, pou kapab fè, amen, sèvis Bondye, pou kapab fè la volonte de Dye, non pa la volonte de lòm, men la volonte de Dye. Ou menm ki te konn abitye a entèsede pou moun, ou menm ki te konn abitye wè lè Bondye montre w sa k ap pase nan lavi moun, ou te konn priye pou moun, m deklare, amen, ke lavi w, alelouya, kòm etan yon veso nan men Papa Bondye, ke Bondye itilize l jan ke l vle, o non de Jezi Kris de Nazarèt. Se te avèk ou, Sè Ruth Cadet. Ke Bondye beni nou. Pase yon bon samdi sen nan de pla men Papa Bondye, e mwen te kontan gen avèk mwen, amen. E tout moun ki te monte yo, m kontan avèk nou te genyen nou, m pap ka site non pakèt moun, men m te kontan genyen nou. M te vrèman kontan genyen nou depi sa yo ki te ansanm avè m depi okòmansman. Aliz, Bondye beni w Aliz, ou la lontan wi, ou depi lè m kòmanse live lan, ou la Aliz, Bondye beni w cheri doudou, ke le Sentespri ede w, amen, a mache d'une manière digne de l'évangile e a pèmèt ou, alelouya, a fè sa ki nan plan Bondye, e Gérald, Gérala, amen, Géralda, Bondye beni w, Thomas, Loulouz, amen, Marie, Boussicot, te monte nan live la, Bondye beni nou, amen, Erika, alelouya, Bondye beni nou, amen, tout moun ki te monte yo, Bondye beni nou, m pap ka pale, Louloun, amen, tout moun ki te Feniz 77, Bondye beni tout moun, Kerlin, Kerlin, Bondye beni yo, tout moun, epi tout lè moun ki pa gen non yo tou, men ki ekri user yo, Bondye beni nou, Joseta David, amen, Bondye beni nou, Louis Gens, alelouya, Tani, ke Bondye beni nou. Se t avè nou ankò, Sè Ruth Cadet. Pase yon bon samdi sen. Demen, si Dye ve, dimanch, dimanch Pak, amen, al selebre la resurrection de Jésus-Christ. God bless you all.